Goch, dwat. Goch, dwat. Kòman? Panama m tonbe. Panama m tonbe. Panama m tonbe, sa ki genyen pase pou mwen. Panama m tonbe, Panama m tonbe, Panama m tonbe, sa ki genyen pase. Panama m tonbe. Dye. Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Pa vin fè moun yo kouri la. Ey, depi maten an nou leve yon bagay, Panama m tonbe. Sa ki jwenn li ranmase l pou nou. Exactamente. Enben pa janm gen moun ki jwenn li, e koze moun dòmi nan kwen an. Enben Panama sa, pa gen moun ki jwenn li menm. Sa k pase nou konsa non zòn? Se kon. Alèz n alèz wi. Se kon nou pa konn sa n ap di a wi. Ou pa konn sa n ap di a? M pa bezwen konn sa n ap di a non mwen menm. Si w te konnen l, ou ta pral pran lari w pou ranmase Panama. Kòman? Si w te konnen l tou, ou ta pral chache yon drapo pou vin mete ansanm avè nou pou vin gwosi ran. Exactamente. Paske nou manke moun pou flote drapo an ale. Ou pa wè linyon fè lanfòs ki make ladan l? Aben, nou p ap ka jwenn moun vre? Aben, se bandi nou bay peyi a. Lè drapo a nan men nou santi nou tèlman wa, e bandi nou bay peyi a kraze. Kiyès ou di k bay bandi a? Mwen menm avèk Alix? Nou byen konnen mesye a vès yo. Kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li. Se vès yo tou mwen. Lè fini m pa sa w di m la non. Jodi gwo fèt drapo sa la pa vin manke m dega non, pa vin manke m dega non. Kòman? Drapo a e tou bandi k ap flote l la. Aktyèlman la. Sa w gen nan kò w? Pa gen moun serye k ap flote drapo peyi m nan. Se peyizan l ye, n ap flote l tou. N ap flote, egzakteman. Se sa l ye wi. Jodi a se 18 me l ye, fèt di drapo, se nòmal pou n flote drapo nou byen wo. A klè. Se pa peyizan k pou flote drapo a, kiyès ki pral flote l? Hein? Bon nèg yo e met vès sou yo, fini a peyi a. Nèg sa yo gen ide pou yo flote drapo pou peyi sa? On pakèt vòlò yo ye. Kòman? Fò nou pran drapo nou pou n leve l wo. M pa di nou pa leve l wo men fò nou kite moun dòmi tou. Sa misye di la? Ameriken pè l. Non e Catherine Flon. Ki kout li a la kay 18 me. Mwen drapo sa. Sa fè konbyen ane ankò? Sa fè 222 lane wi, de 18 me 1803 a 18 me 2025, sa bay 222 lane. Èske w fout tande yon koze? Depi l gen egzistans li wi. Ou bagay? E pa aye la non Pè Calix. Mwen m sonje lontan depi m lekòl nan ti liv sa k rele J'aime Haïti. Yo di w le drapeau est le signe visible de la patrie. Ey, ey, lè Catherine Flon t ap koud li, e mwen ki te pase ti fil la nan mouda egwi a pou li wi. Epi, manti monchè. Ey, ou pa janm ap mwen blanch. A w ap ban m manti kounye a menm. Son ti manti w ap ban m la. Son ti manti. Pa vin sou mwen non, pa vin sou mwen non. Se manti n ap ban mwen. Kiyès ki te met fil la nan egwi a? Avanse m ba nou. Avanse m ba nou. Avanse m ba nou. Ban m di w bagay. Avanse m ba nou. Ban m di w bagay, Pè Calix. Enben kiyès ki te ba l fil la? Monchè, se pa okenn nou menm ki te bay Catherine Flon fil la. Yo, daprè listwa, drapo nou an kreye pa Jean-Jacques Dessalines. Se Jean-Jacques Dessalines ki kreye drapo a, li bay Catherine Flon kout drapo a. Drapo a te kreye le 18 me 1803 a Lakayè. A klè. Ou reprezante Jean-Jacques Dessalines e pitit li m ye wi, ou pa tande papa nasyon an. M dakò, Jean-Jacques Dessalines se papa nasyon an. M ap pale nan non li. Ah, se nan non l w ap pale. Exactamente. Ou ta di non sa. Ou pa wè mwen k sanble a Dessalines, se mwen k pitit Dessalines wi pè Boka. Monchè. Kòman? Ou menm, kote, kote, kote w ka pitit Dessalines? Ou wè e mwen k Dessalines tou, ou gentan wè m tou Dessalines. Ah, men, si w Dessalines, mwen menm, m se nèg mawon. Kòman nèg mawon te rete ankò? Kòman te rete ankò? Nèg mawon se sa wi. Se konsa nèg mawon te rete vre wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Si w se nèg mawon, si w se nèg mawon, menm si kapwa lanmò. Djòl li k ap tche l. Kapwa lanmò te rete. M pa konn jan l te rete, men kapwa lanmò di, an avan, an avan, an avan, les boulettes sont dépoussières. Les boulettes sont dépoussières. Se sa. Panama m tonbe, Panama m tonbe. Ayayay. Panama m tonbe. Ann mache pou mwen. Panama m tonbe. Ann mache, ann mache. Sa ki dèyè, ranmase l pou nou. Wè peyi sa? Se vre, nèg a vès yo fin kraze peyi a. Men nou menm ti peyizan, nou pa ka fè menm jan nèg a vès yo. Non, monchè. Sa vle di, wè, tout moun ki pral gade sa peyi a bay jodi a, se pou yo pran konsyans, pou yo pran konsyans, pou yo di, monchè, sa k ap fèt la, m kontribye ladan l, ensekirite sa, m kontribye ladan l, ann met tèt nou ansanm pou n bay Ayiti yon lòt fyète, yon lòt vizaj. Si drapo a gen 222 lane depi l kreye, si n t ap travay, se pa la pou n ta ye. Di tou monchè, di tou monchè. Pral pran imilyasyon nan men blan. Pè Kalis, Sa w ap di la? Gen Ayisyen k ap pase sou videyo sa. Men mwen la, yo p ap ba li non, yo p ap gade l non. Pandansetan, kisa k nan men nou la? Drapo peyi nou. Ebyen, men nou. Anben, se sa. Si w Ayisyen, ou pase sou videyo sa, ou pa gade l, ou pa Ayisyen. Anben, se sa, wi, yo di w, nan drapo a make, l'union fait la force. Imedyatman ou ta wè drapo a flote, videyo sa ou ta sipoze ba l yon like, pataje l. Ou ta sipoze fè yon kòmantè. Fè yon kòmantè. Wi. Di sa, kisa w te resanti atravè videyo sa e kisa w konsevwa pou peyi a, pou voye mesaj la bay tout Ayisyen k ap gade videyo sa. Ebyen, oke. Se yon plezi. Se yon plezi. Mèsi, drapo n pi wo. Wi.